mes amours, kòman nou ye? So, m espere ke nou anfòm. Se zanmi pa w la, Sach Brebita. Ou menm ki toujou gade videyo m yo, ki toujou la avèk mwen, konnen ke mwen renmen nou anpil. E ou menm ki gade yon videyo, de videyo, twa videyo ki poko abòne a channel la, so pa neglije abòne a channel la, like e pataje epi kòmante. So guys, ret branche pou videyo a. Ok mes amours, so avan m kòmanse, si nou poko al swiv mwen sou Instagram, so pa neglije monte sou Instagram e tape Leina_Bonita 3 A epi follow mwen guys. So, videyo ke m pote pou nou jodi an, m vin pale nou de yon maladi ke fi konn pran, e gason tou pafwa, ki se enfeksyon. Kisa ki enfeksyon an guys? Enfeksyon se yon bagay ke ou ka pran non pa sèlman nan relasyon seksyèl, gen anpil moun ki toujou panse se lè yo al fè sèks avèk yon moun, yo ka pran enfeksyon si moun nan genyen l, li ka kontamine konsa, non. Ou pa sèlman pran enfeksyon nan sa. Nan kisa ou ka pran enfeksyon ankò? Ou ka pran enfeksyon nan dlo ke w ap sèvi. Se sa k fè li egzije pou medam yo, lè n ap fè twalèt nou, pou nou konn ak ki dlo ke n ap fè twalèt nou. So nou tout konnen deja moun k ap viv Etazini yo, nou konnen dlo sa yo deja trete, so ou ka fè twalèt ou. But pou moun Ayiti, ou pa konn kote gen de dlo, ou pa ka itilize. Paske gen moun, gen dlo yo itilize pou yo fè twalèt yo, inikman yo fin fè twalèt yo, ou kòmanse wè ti afè yo ka ap grate yo, bagay sa yo. Se sa k fè, si kòmsi la si w gen akwatab, ou ka vide akwatab nan dlo a pou ka fè twalèt ou, oubyen tou, ou pran dlo trete pou fè twalèt ou. Paske, enfeksyon li pa yon bagay ki piti. So, li egzije ankò, anpil pafwa, m sonje yon fwa, chak fwa lè kòmsi paran m konn fin retire kilòt sou yo, epi li gade l, li gade l, li gade l, gade l, epi li pran sant li. M konn di, oh, poukisa yo toujou ap fè tout sitiyasyon sa yo? Se la ke m vin konprann, lè sa w ap ka konnen, Paske fi an e pa tout dlo ke fi an jete nan kilòt li ki se enfeksyon. Se atravè de sant lan ou pral vin konnen kisa ki si son enfeksyon ak si son pa enfeksyon. A chak fwa ou fin fè, ou pral benyen, ou retire kilòt ou ta sipoze gade l e ou pran sant li pou ka konnen ki sant ke l gen. Si w wè l ta vle ba w yon sant ki pa yon sant ke l konn gen, li konn ba w nan kilòt ou, ou mèt kòmanse wè yon doktè paske pou ka konnen èske ou pa atrape enfeksyon sa. E kisa ankò, gen moun, gen moun, gen fi lè yap soy, lè yo chita, lè yo leve, yo gen de, yo jwenn dlo dèyè rad yo. Moun konsa, ou sipoze wè yon doktè, paske li pa ta sipoze konsa. Gen plizyè tip de enfeksyon, gen enfeksyon irinè, selon jan ou, Enfeksyon irinè la, sa ka, lè w ap pipi, ou pouse pou pipi. Sa ka rive pipi an fè w mal, w ap pouse pou pipi tankou se moun k ap akouche. Pandan se tan w ap pouse pou pipi an, e pipi an menm koz li fè bouboun ou fè w mal. So, ou dwe wè yon doktè pou sa. Pou ka sa pa dejenere. Ou dwe wè yon doktè. Gen fi ankò, ou gen dwa yo chita lè yo leve dlo nan dèyè yo, oubyen tou, yo gen yon odè ke y ap bay nan kilòt yo. Sa ka rive, menm chita moun nan chita, si yon moun kote w, sant lan ka anvayi. Se ki sa pou pran? M sonje yon fwa, m t ap, yon moun, lè sa, m te gen 15, 16, 15, 16 an, bagay konsa. Kisa ki pase? Moun nan ap penyen m, so gon jan ou penyen m, m te vle penyen, se ti kouri pa dèyè, m vire janm, m vire tèt mwen, li vin fè m met tèt mwen sou janm ni. Oh my God, timoun, m pa kache di, m pa bezwen fin di rès la. Yon moun konsa, li sipoze wè yon doktè. Se sa k fè li egzije pou yon fi toujou wè jinekològ li. Li sipoze gon jinekològ pou l al wè yon jinekològ, yon espesyalis ki la pou sa. Paske sa ap ede w anpil. Gen moun ankò, lè yo fin akouche, yo pa pran anyen, paske koutim ayisyèn nan, lè ou fin akouche pou bouboun ou ka rete an sante, yo konn fè 3 mwa y ap bay kò yo dlo cho, oubyen fè tizàn, fè anpil bagay, yo konn chita bay kò yo vapè, sa ede w tou, li ka ede bouboun nan tou. Se pa. epi gon nonb de tan aprè ou fin akouche pou al nan relasyon seksyèl ansanm avèk moun nan. Sa kapab ede bouboun ou rete an bòn sante, sa kapab ede w avèk enfeksyon an tou. Paske enfeksyon an pa jwèt. Enfeksyon depi l vin yon ka, li vin yon ka, li vin ka ou kite ka a vin grav, li ka koz lòt, li ka koz anpil vye bagay sa pou li sa ou ka menm mouri tou paske enfeksyon se pa yon bagay ki piti. Se sak fè tou ou menm ki gen patenè ou, ou patenè ou gen mennaj ou oubyen mari ou m pa konnen paske e pa tout moun m kapab di ki kretyen bagay sa yo, ou konnen mennaj ou, ou pa fè mennaj ou konfyans m pa konnen, anvan w al nan relasyon ansanm avè l itilize kondòm paske si l pran enfeksyon an, pran enfeksyon an nan relasyon seksyèl avèk yon moun l ap transmèt ou li menm. Kote ke li pap li pap tèlman fè efè sou gason men sou ou menm l ap fè plis efè. So, kon konsidere nou anvan ke nou al nan relasyon avèk patenè nou, toujou itilize kondòm e sa k rele kapòt lan pou kapab ede w tou avèk enfeksyon. Paske ou ka pran enfeksyon an non sèlman nan relasyon seksyèl, mwen di l ankò, ou ka pran li nan dlo ke w ap sèvi, se sa k fè. Epi tou, men kisa ankò li bon, ou ka pran li nan kilòt ou tou, kilòt ou ka ba ou l ankò. Se sa k fè, e moun Ayiti yo, lè yo fin lave kilòt yo, lè yo mete kilòt yo nan solèy, waw, li vrè vrèman bon paske e lè yo mete, paske yo di mikwòb lan li e solèy la li detwi mikwòb ke w ap nan kilòt la, inikman l pran solèy li detwi mikwòb. M te yon fwa m te wè yon jinekològ, li te fè ke nou, li te fè ke m konnen si w pa jwenn e solèy lan pou detwi li, ou menm ou ka fin lave kilòt lan epi ou pase fouk lan, ou kòmsi ou pran yon fè ou pase fouk lan, sa kapab ede w tou. So, ou ka pran li nan sa, ou ka pran li nan dlo ke w ap sèvi an, kòm m te di nou mete akwatab, ou ka pran li nan relasyon seksyèl avèk, epi So gen yon ka ankò, yo fè m konnen ki se ka granmoun lontan, ou konnen koutim granmoun lontan yo, kijan ke yo ye. Ou dwe, menm si w ap itili, w ap swiv doktè, w ap swiv sa doktè a di, men ou dwe pran, ou dwe pran koutim granmoun yo tou. Yo konn di gen moun, lè yo annik chita nan yon solèy, lè chèz la cho, yo annik chita, yo voup! Yo leve. Sa kapab ba yo dlo nan dèyè yo, sa ka rive li ba yo dlo nan dèyè yo. So, fè pridans avèk sa, paske granmoun lontan yo tou, lè yo di yon bagay, yo pa bezwen doktè pou yo, pou sa. But depi yo di yon bagay, konnen ke li sa vrèman. So, toujou pran prekosyon, toujou swiv jinekològ ou. Epi, fè twalèt ou, fè twalèt ou, konn kijan pou fè twalèt ou. Gen fi ki pa konnen kijan pou fè twalèt ou. Fè twalèt de ba ou byen, pou bouboun ou ka rete an bòn sante, pou ka pa gen enfeksyon. Paske enfeksyon, li grav, li konn, li tèlman grav, li ka menm koz ou pa ka fè pitit tou. So, pran anpil prekosyon. Sitou tou avèk moun ki fèk fin akouche yo tou, toujou pran prekosyon avèk sa. Konnen kisa ke w ap sèvi avan. Konnen nonb de tan ou pou dwe pran an, pou ka pa gen enfeksyon, paske enfeksyon li vrèman, li vrèman kòmsi grav, gen moun ki pa, ki pran konsa, konsa, e sa k fè gen moun tou, gen moun a chak aprè règ yo, yo konn pran yon amoxicilline kont enfeksyon, so m pa ka di nou pran l, m pa ka di nou fè l, paske amoxicilline se yon medikaman ou pa ka pran l pou kò l, paske pou li menm pou kont pa l li trè fò, li se yon bagay ke ou dwe pran li avèk yon vitamin, ou dwe pran li avèk yon lòt bagay. Se sa k fè m pa ka egzije w pou m ta di w wi, ou sipoze pran l chak aprè règ ou, but ou konnen kisa ou dwe fè. Se sa k fè tou a chak aprè règ ou, ou pa ta sipoze kou w fin gen règ ou an tou pou w tou antre nan relasyon seksyèl. E pran anpil prekosyon avèk enfeksyon. So, guys, m espere ke nou te konprann videyo sa ke m pote pou nou an. So, ou menm ki enjoy videyo a, ki gade videyo a jiske la, ki poko like videyo a, pa neglije ba videyo a yon like, pa neglije pataje, pa neglije kòmante. So, konnen ke mwen renmen nou anpil. Bye, n ap wè pou yon lòt videyo.